Ayiti se nou li reprezante. E se nou menm dyaspora yo ki pou monte Ayiti pi wo, ki pou fè valè peyi nou. Lè nou kite Ayiti, nou soti deyò, pou nou ka konnen Ayiti se la perle des Antilles. Sa vle di Ayiti. Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye, kijan nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt, mwen se Pamon Love. M ap pran yon ti tan pou m remèsye tout moun ki te abòne pou mwen pandan semèn nan. Ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Alò m ap tann ou pou abòne, pou kite yon ti kòmantè pou mwen, paske m ap kontan anpil. Mèsi, mèsi enfiniman tout moun. Jodi a mwen vini avèk yon lòt ti videyo pou nou ki se Ayiti. Videyo m nan ap rele Mwen se Ayiti. Lè m di mwen se Ayiti, mwen se Ayiti, nou se Ayiti, ou se Ayiti, yo se Ayiti. E nan sans sa m vin pale. Sitou pou nou menm k ap viv nan peyi etranje, k ap viv hors de Ayiti yo, espesyalman ti videyo sa se pou nou. M ap pran yon ti tan pou m di chak moun pa janm bliye kote w soti. Pa janm bliye kilti w, pa janm bliye lakay ou, paske Ayiti se nou li reprezante. E se nou menm dyaspora yo ki pou monte Ayiti pi wo, ki pou fè valè peyi nou. Lè nou kite Ayiti, nou soti deyò, pou nou ka konnen Ayiti se la perle des Antilles. Sa vle di Ayiti se nou, Ayiti se fyète nou, se peyi nou, lakay an nou, kote nou soti, kote nou fèt, e menm si ou pa ta fèt Ayiti tou, paran ou se Ayisyen yo ye. Depi yo se Ayisyen, nou menm ti nwa tèt grenn, sela siyifi menm si w fèt deyò, ou se Ayisyen. Pa vre? Ok. Ban m di nou byen, gen anpil moun depi yo kite Ayiti, swa yo kite Ayiti piti oubyen yo fèt yo nan yon lòt peyi, menm si paran yo se Ayisyen, yo ka pale kreyòl, ey, yo te gentan pa konn pale kreyòl yo menm, oubyen yo te gentan pa konprann kreyòl. Manti zanmi m. Ou pale kreyòl, ou konprann kreyòl. Anpil fwa, moun nan, ou rankontre l nan lari, menm si w konnen se Ayisyen li ye, l ap fè enteresant, li pa vle pale kreyòl. Ou nan travay, moun nan se Ayisyen, tout jounen anglè, anglè ap nwi zòrèy mwen, oubyen yon espanyòl ap nwi zòrèy moun. So, ou pale kreyòl. Sispann gaspiye anglè w, oubyen sispann fè m gaspiye ti anglè m gen an. Dayè, m pa fèt isi, m pa blan, m pa amerikèn, m pa yonn nan yo, m se yon Ayisyèn. Sispann fè m gaspiye ti anglè Bondye mete nan may mwen an pou m sispann pale. Anpil fwa Ayisyen yo, lè yo soti kite Ayiti, yo vin rayisab, yo pa konnen moun, lè yo rive lòt kote, yo nan travay. Yo fè tankou yo pa, yo bliye si se Ayisyen parèy nou. Pa fè sa, li pa bon, Bondye pa renmen jan de bagay sa yo. Anpil fwa Ayisyen, pou yo ede yon lòt Ayisyen parèy yo, se tout tan se yon kesyon de lajan, lajan, tout bagay kounye a gon kesyon de Cash App kounye a, tout bagay se lajan. No zanmi m, aprann konnen moun avan lajan. Paske, lè w konnen moun avan lajan, Bondye ap beni w, Bondye ap toujou voye lajan pou ou, paske se nou menm lòm ki fè lajan. Se pa lajan ki fè lòm. Nou menm Ayisyen, lè nou soti, nou kite Ayiti, silvouplè, pwoche bèl imaj de Ayiti. Ayiti gen anpil bèl kote. Sispann fè vye gagòt, vye mete vye imaj ki pou reprezante peyi nou. Li pa konsa vre, Ayiti pa konsa, se yon bon kote Ayiti ye. Se mank de, kòmsi moun yo manke gen respè pou lòt, epi povrete, lamizè. Se sa ki fè Ayiti, e sa ki fè anpil moun ap fè Ayiti sa, men anpil moun konnen pi bon kote pou al pase yon pi bon vakans. Solèy leve chak jou, kote ou ka byen manje, manje, bon manje kreyòl, bon manje natirèl, se Ayiti li rele. Poukisa ou menm w ap denigre peyi w? Poukisa w pa renmen kote w soti an? Aprann renmen Ayiti. Ayiti se yon pi bon ti peyi. M renmen Ayiti. Mwen renmen Ayiti, m renmen Ayiti anpil, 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 anpil. Paske se peyi m li ye, lakay mwen ye, se la m fèt, se la m leve. Menm si Bondye retire m Ayiti, m al grandi yon lòt kote, men pitit mwen, lè m fin fè pitit mwen yo, yo gen pou y al konnen Ayiti, yo gen pou y al wè kote manman yo te fèt, yo gen pou y al wè kay, tout ansyen bagay ke m te kite Ayiti yo, y ap konnen yo. Se pou nou aprann timoun yo konnen sa. Aprann yo fè manje ayisyen. Anpil ti ayisyen isit, anpil nan yo leve yo pa menm konn fè manje. Yo nan McDonald's chak jou, nan fast food chak jou. Mwen m ap travay se nan fast food m konnen yo. Men silvouplè, m ap di nou menm ki ayisyen, ki Ozetazini sitou. Renmen Ayiti, fè fyète nou, paske nenpòt kote sa, nenpòt jan sa p ap ye, nenpòt kote sa pral ye, tout moun ap deja wè se Ayisyen, tout moun deja konnen se Ayisyen. But menm mwen menm pafwa m wè moun yo konn ap di, m pa, oh, m pa sanble Ayisyen, m pa dis, m pa dat. Mwen menm m toujou di sa, mwen menm se Ayisyèn m ye. I'm from Haiti, se sa m toujou di. M pa soti lòt kote, se Ayisyen mwen menm ye. Poukisa pou m pa ta renmen peyi m nan? Tout sa Bondye fè, se paske se konsa l te vle fè l. Alò w pa ka chanje anyen. Bondye te vle se Ayisyèn pou m te ye, mwen m se Ayisyèn, alò m fyè de kote m soti. M pa la pou m sal Ayiti, m pa la pou m sal imaj peyi kote m soti. Zanmi m, m swete w renmen Ayiti. On jou Bondye ap voye zye l sou Ayiti, Ayiti p ap rete konsa. Se nou menm depi kounya ki pou prepare landemen, se nou menm depi kounya ki pou prepare bote Ayiti gen pou l genyen an. Mwen m kwè tout kè m Bondye ap fè yon jou Ayiti vin yon lòt kote. Anpil moun konnen sa. Ayiti se yon bon ti peyi, peyi kòmsi ou t ap viv alèz, si w te gen bon ti mwayen, ou te gen ti machin ou, ti kay ou, menm si gen pousyè, I don't know. But ou t ap santi ou alèz paske lè w lakay ou manje byen, gen bèl lanmè, ou ka soti, ou ka enjoy. Men nan New York, ou gen 3 mwa oubyen 4 mwa, li pa menm fin 4 mwa, 3 mwa pou ou pran ti summer time. Dèfwa lanmè yo still fè frèt, ou pa ka enjoy jan kwè. Men si se Ayiti, ou gen bèl labadi, ou gen sitadèl ou ka ale, ou gen pak endistriyèl ou ka al vizite kounye a, ou gen inivèsite ou ka al vizite, gen anpil bèl bagay, sitou Okap. M ta renmen fè yon bèl ti videyo de Okap, oubyen le Grand Nord pou m ta montre nou bèl ti bagay ki genyen nan Nò si nou pa konnen. Mwen menm k ap pale la, mwen m se yon Ayisyèn 100%, mwen renmen Ayiti. Mwen m ta fè, m fè ti videyo sa espesyalman, se pou moun yo ki toujou pran pòz yo pa konn anyen de Ayiti. Y ap manje manje ayisyen tout jounen, yo nan restoran ayisyen tout jounen. Yo pran pòz yo pa ayisyèn, yo pale kreyòl trè byen. Manman yo se manje Ayiti l ap fè pou yo, manje ayisyen lè yo lakay yo, e pa mcdano a paran nou fè pou nou. Nou konnen sa vle di. Se sa kote w ye, Sendomeng, Chili, Brezil. Lè nou mete tèt nou ansanm pou n al fè lakay nou bèl, lè nou gen opòtinite pou n al fè bèl bagay nan peyi nou, lakay nou, kote nou soti, se konsa touris pral vin vizite peyi nou. Mwen te fè ti videyo sa pou m di nou, mwen Miss Haiti, mwen menm Pam Love Ayisyèn, mwen renmen Ayiti, m swete ou menm ou renmen Ayiti. Pale de Ayiti, pale moun de kilti nou lè nou soti deyò. Anpil fwa lè nou nan travay avèk Ayisyen parèy nou, nou fè anpil mechanste, nou fè yo pale Ayiti mal, nou nan joure lòt, nou nan goumen, nou nan diskisyon. Fò nou pa fè bagay sa yo. Fò nou bay bon imaj. Ayisyen renmen Ayisyen parèy nou. Lòt nasyon se konsa yo viv. Yo len yo renmen lòt parèy yo. Si yo gen biznis la, y ap mete lòt la wo, y ap bagay, y ap ede lòt la pou avanse. Men nou menm Ayisyen, anpil nan nou. Tout bagay se lajan, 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 lajan. Pou ede lòt la, lajan, lajan, lajan. Pou ede yon moun grandi yon chanèl, se lajan, lajan. Pou ede yon moun jwenn yon ti travay, lajan, lajan, lajan. Pou ede, whatever. Please, aprann konnen sa. Lajan la pou itil ou nan tout bagay. Men dèfwa ou bezwen yon moun tou pou lajan sa kapab itil ou. Aprann renmen Ayiti. Ayiti se peyi nou li ye. Drapo ble wouj la se nou menm. Mwen renmen Ayiti. Viv Ayiti tout tan. Se sa mwen te gen nan may mwen ki fè m te fè ti videyo sa pou nou jodi a. Mwen renmen nou tout. Pase yon bòn joune oubyen yon bòn sware. Sa pral depan de lè ke ou gade videyo sa. Bondye renmen nou. Mwen menm se Pamou Love. Bizou. Babay. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen. Mwa.